Sa k pase menm? Se mwen m pa wè w. Ah, mwen m pa janm wè w. M toujou ap pase mèt la, monchè, mwen m pa janm wè w menm. Kòman? Ou konn kay mwen? Yo, e pa kay ou m pa konnen vre non, men paske ou konn peyi a pa bon, monchè, yo pa vle kite m mache, monchè, ou konn peyi a pa bon. Sa vle di, sa w isit, ou pè pou yo pa fè bwa kale sou ou? Sa w di a menn, e pa sa l ye tou non menn, paske ou konn peyi a pa bon, monchè, menn. Si m al mache, monchè, menn, epi tou, bon ba tou menn, depi ou konnen depi ou pa gen pyès ou pase nan lòt zòn, monchè, ap fè bwa kale sou ou. Se vre menn, ou konnen depi m pa gen pyès, monchè, m ap sikile san pyès, menn, m sot lakay mwen kolòn. Moun yo rèd, gade ti linèt, ti bagay flannè k ap regle nèt, mesye. Ah, yo, sa w di a papa, ou wè tout sa timoun sa vre, pa mwen kache lakòm. Mwen fanm ki bon tout sa w timoun nèt, tout sa w gad timoun. Ah, ou konn depi lontan. Ou konn depi lontan. Nèg gen chans. Yo, an palan de sa menm. Yo, kot ti babi m te, kot ti babi m te konn ap pale avè l depi lontan menm. Mwen m pa janm wè l. Yo, m pale w kolonn. Oh! Sa ki gen menm mesye? M anfòm wi, sa pou n fè m? Yo, mwen m pa janm wè w menm. Ou pa janm wè m? Wi menn. Retire linèt nan je w la, gen dwa li pa bon. Talè, ban m di w. Bon dat ou lekòl menm, ou pa janm fini lekòl menm. M pa janm fini lekòl? Wi. Monchè, wè gen de bagay fò w konnen menn. Wè premyeman ki fè m poko ka kite lekòl, yo bay kantin nan lekòl la. Dezyèmman, e mwen k prezidan sal mwen, alò ti fò m pran plizyè manda.